Mesye, nou menm ki renmen fanm, tout kote nou wè fanm, lele nou bat, fè respè nou tande. Ret nan wòl nou. M soti la, m al achte yon fritay, lè m pase la, m pase devan yon kafe la, devan yon bòdè kote medam yo fonksyone. M wè yon bèl dam ki kanpe ak yon bèl rad sou li, bagay sa yo, bib li anba bra l, epi l kanpe, l ap fè machin mwen konsa, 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 epi lè m frennen devan manmzèl, m desann vit mwen, epi m mande manzè sa k pase, manzè di a ban m woulib non, lage m pi ba paske m ap tann machin, m pa ka jwenn machin. M di manzè a, mwen m pa konn nenpòt moun papa, m pa pot moun nan machin mwen non, bagay manzè di non, m pa move moun non, mèt lage m anba. Yo, depi lè manzè moute machin nan, m pap ba w manti, e gason m ye mesye, m pap ba w manti menn. Manzè fè m krezi menn. Yo m krezi manzè, ti pawòl kòmanse ap tonbe, nimewo tonbe, bagay sa yo, epi m depoze manzè pi ba. Mwen s on semèn pa pase manzè vin viv ansanm avè m lakay mwen. Yo, depi lè manzè vini, manzè di m l ap pran on mwa li pa pral legliz pou l aranje l. Chak jou mesye avan m sòti m al travay m bay manzè kòb. Men chak lè m vini m wè manzè ap achte yon seri de ti bout pantalon, ti bout kòsay, m di manzè o, bon se yon kretyèn ou ye menn, pou w ap achte ti bout bagay sa yo, sa pou w fè yo?